bouzen ye la? Ey, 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 desann zago sou chèz la. Desann patou sou chèz mwen an. Desann patou sou vye chèz mwen an. Oh, sista, sa w gen la? Desann patou. Se vye chanm mwen m ba w ale, ale nan chanm ou. W ap vin sal vye chèz mwen an la. W ap vin sal vye chèz mwen an la. Se pa chanm m ba ou? Sa w gen la, sista? Se nan chanm ou pou rete. Oh, sa vle di m pa ka vin chita. W ap vin sal vye chèz mwen an la. Men sa vle di. Hey! M pa vin pran la. Chanm ou an. Ret nan vye chanm ou an. Sista, w gen pwoblèm ak yon moun? Ret nan vye chanm ou an. Kòman w fè pa bon konsa? Kòman w fè pa bon konsa, manman? Kòman w fè pa bon konsa? Kòman w fè lang long konsa? Kòman w fè mal pou wont konsa? Kòman w fè mal regadan konsa? Kòman w fè ye konsa? M pa sipriz non. Paske m pa t grandi avè w. M pa t gen nul dwa pou m te pran w, pou m te vin foure w nan sen m nan. Ok, ki pwoblèm nan, sista? Yes, ou te ka ban m pwazon tou. Wi, ou te ka ban m pwazon. Mwen menm wi. Ou te ka ban m pwazon. Se move moun ou ye. Ou se yon manje rat ou ye, machè. Ou se yon manje rat. Kounye a w tèlman alèz, ou desann nan chanm mwen kounye a w vin layite w la sou vye chèz mwen pou sal vye chèz mwen an. Sista, ou pou chire l. Sista, reyaksyon w fè jodi a, kisa m fè w? Ayiti konnen. Menm twalèt pa twalèt ou di wi m nan pou. Se Eslèn fèk rele la wi. M t ap pale a Eslèn Ayiti. Eslèn ap esplike m kisa l tande moun ou yo ap rakonte Ayiti. Oh li tande. Kounye a la ou gentan pa fè m konfyans pou w ap tande. Eslèn rele la wi. Se avè l m t ap pale, li fè m konnen men sa l tande moun ou yo ap di, manman lougawou la, men l tande sa l ap repete Ayiti. Yes. E sa l di yo gen verite ladan paske se pa manti yo ye. Kòman l fè konnen yo? Oh, sa vle di ou rive nan yon pwen ou gentan pa fè m konfyans. Kòman l fè konnen yo? Ou fè yon moun Ayiti konfyans. Mwen m ap pale w mal. Kòman l fè konnen yo? Yes, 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 menm bagay la. Angelo! Pa bliye liy m bay menm ki antre, se bay moun ki siyen pou ou a. Kòman fòk ret lakay li. Yeah, lè yo vin ap mete deyò. Liy sa yo enpòtan. Rete e la pou. Non, e la. Mache nan bon chemen ou poko janm ka wè sa. Pa nan bon chemen la toujou? Kòman bon chemen ekri? Kòman bon chemen ekri machè? Kòman bon chemen ekri? Nou pa ka nan diskisyon, ok? On sèl bagay, reyaksyon w fè jodi an, m vrèman etone. I don't care, I don't care. Mwen di w sa deja, se ti bout anlè a m ba w rete nan bout anlè a, ou mache pou mennen nan tout kay la too much. Se sa m di w. Se sa m di w. Si w ranse mwen isi la m ap mete w deyò. Paske w kòmanse nève m, paske moun Ayiti pa ka plede konn biznis mwen konsa. Sista, w ap mete m deyò. Ou tande. Sista. Ou tande. Ou pa konnen sa? M pa konnen anyen. Lè w rantre, ti bout viza Biden ba ou pou vin rantre a, depi moun ki rantre w la, e pou 2 zan, e 2 zan ou pa fè lakay li, w ap mete m deyò. Non, e te twòp pale la. Mwen m ap fè e m ap refè l ankò. Sista, w ap tounen al jwenn manman w, oubyen w ap rele yon zanmi w lòt kote. Non. Oubyen zanmi w nan konn ap mache. Paske tèt mwen pa nan fon janm mwen. Ou konprann? Ou konprann? On ti sonje genlè w bliye. Lakay ou a ou wè m ye la, e pa pou fri m la. Pa bliye yo ban m on ti kòb. E menm ou menm ankò ki te mennen m. Yo ban m on ti kòb ou kenbe l m pa janm mande w ladan l. Depi w.